Ou menm, ou ta vle di de twa bagay, ann pale. Bon, Gary, Kanpàn espesyalman, m ap di Gary, vye frè mwen, zanmi m, gen de apwòch Gary fè ki pa kòrèk, e ke, ou konnen, menm lè nèg la se zanmi w, gen de bagay, si l di l li pa kòrèk, fò w di l li pa kòrèk. E mwen pa t tande Gary avan. Men m te aprann ke nan premye tweet Gary te sòti, li te di ke mwen te prezan ansanm avèk Premye Minis Jouthe, Hinche, nan moman rankont avèk anplwaye yo. E m ap di nasyon an mwen pa t prezan, e ke mwen pa t menm okouran ke si Jouthe t ap monte anwo a. Pwoblèm nan sa li ye? M tande Gary di yon bagay talè a ki pa fè m byen, petèt ki ka fè anplwaye yo fache plis. Paske Gary di ke gen yon ansanm de moun ki pa gen lekti a ekriti, gen yon ansanm de moun ki pa gen papye ki nome nan administrasyon an, se pa byen. E m ap di Gary, enfòmasyon, pafwa l konn ranje, pafwa l konn deranje. Lè yon minis fè yon nominasyon, kit li fè l sou presyon yon senatè oubyen yon depite oubyen nenpòt ki moun nan gouvènman an, men se minis lan ki fè l. Minis lan gen dwa pou l nome, li gen dwa pou l revoke. Kidonk, lè minis lan nome yon moun, li nome l. Pe enpòt si yo gen lajan ou pa, se minis lan ki pou konnen si l gen kapasite pou fè l ou pa. E m gen enpresyon si tout minis te t ap fè nominasyon pou tout depite, senatè, enben, yo t ap kraze peyi a. Paske pa gen kòb pou sa. Men sepandan, lè w genyen yon ansanm de moun ki p ap travay, ki pa gen anyen y ap fè, e ki gen kapasite pou ke yo travay anndan peyi a, e ke Leta pa kreye anyen pou yo fè. Leta pale d'agrikilti, yo pa fè l. Leta pale de tout sa w konnen genyen ki pou kreye anplwa anndan peyi a, yo pa fèt. Lè sa a, si on nèg gen yon patizan, yon senpatizan ki gen kapasite ou ka fè yon demach pou li, pou yo bay yon djòb, m pa wè kote sa deranje pèsonn. Paske se moun ki ap nome moun nan ki pou gade kapasite l, konpetans li, avèk bidjè l pou nome l ou pa. Men m ap toujou fè yon demand pou yon patizan, menm jan yon pakèt nèg fè l, menm jan gon bann jounalis tou ki mande pou lòt moun. Sa vle di sa ka rive. E se pa yon mal sa ye. Ala kote gen koze, kesyon nou pale de OMRH, m ap di nou ankò pou tout nasyon an tande l, l'OMRH travaille pour le compte de la primature. Kidonk, se pou primati OMRH travay. Lè premye minis lan siyen yon lèt, li pa gen anyen pou wè avè OMRH. Paske l travay pour le compte de la primature. Jodi a la, mwen kwè ke si yon moun nome, minis lan nome l, li siyen l, premye minis lan apwouve l, li siyen l, sè ke se fini. Kidonk, swivi a rete pou fèt nan finans, pou yo chèche aranjman pou yo peye. E mwen pa kwè m gon moun mwen fè yon demach pou li ki nome, ki pa gen papye, ki pa gen kapasite. Paske pifò moun yo se agwonòm, se enjenyè, se kontab. Dayè ann Ayiti, se de bagay moun yo aprann plis, se kontabilite epi dwa. Pifò moun yo se moun ki nan dwa. Pifò moun yo se moun ki se de kontab yo ye. Se de moun ki kapab. Etan done ke Leta toujou pa bezwen moun ki kalifye isi, gon pwoblèm nan sa. Kòmsi resous imèn kalifye yo, Leta pa bezwen yo, Leta pa itilize yo, Leta pa kreye bagay pou yo fè. On moun ka toujou plenyen, men mwen m toujou konnen ke peyi Dayiti gen moun ki kapab, gen anpil jenn fanm, jenn gason ki aprann, men Leta poko bezwen yo. Ki pou m di Senatè Hulot. Gary zanmi m, e premye erè a se lè l di ke mwen menm Willo Joseph, mwen t ap pale avèk Jouthe pandan Jouthe te Hinche. Nan telefòn. Mwen di ke Ou pa t ap pale avè l nan telefòn? Te rakonte m koze. Mwen menm m ap klè avè nou tout. Si gen yon pwoblèm avèk minis finans lan, ke misye regle avè l, paske, bon, m ap di nou sensèman m pa konn misye. M pa konnen minis finans lan. Jiskaske pou minis finans la di mwen se Jouthe ki pa vle l mete moun nan bidjè. M pa konnen minis finans lan. Jodi a, M ap di kategorikman, non, se pa vre, se pa premye minis Jouthe m ap defann, se pa minis finans m ap defann, m ap di yon laverite. Kòm nou konnen Willo Joseph, ou ne ka rayi m, ou ka pa renmen m, ou ka gen pwoblèm pa w avè m, e se vre, menm si w gen pwoblèm, sa pa pwoblèm pa m, men ou konnen m ap di laverite. Tande, mwen pale avèk premye minis Jouthe pandan ke mwen sou wout m ap vini Mayisad. M pa menm konnen si Jouthe te Ench. Se lè m aprann li Ench, mwen rele l nan telefòn. À mon grand étonnement, Jouthe reponn. Paske depi misye moute premye minis lan, li pa reponn telefòn pèsonn. Mwen rele l, mwen di l, epi li tou reponn mwen, m di premye minis, tande byen tekstyèlman, sèl sa mwen di, mwen di premye minis, yo di m ou nan depatman an? Misye di wi, Willo, mwen la wi, mwen avèk pwofesè yo, m avèk anplwaye yo, n ap fè yon ti pale. M di m byen kontan wi ou deplase paske pwoblèm nan te grav. Li di enben oke senatè pa gen pwoblèm, e lè m fini a moun yo m ap rele w. Sèl sa. E men misye pa janm rele m depi lè a. Sèl sa li di m l ap rele m men li pa rele m. Kidonk tout sa ki di la yo apwopo de mwen menm konvèsasyon m avè Jouthe, avèk minis finans, se manti, manti nwa sur blanc. Paske mwen pa pale a Jouthe, sof ke sa misye di w mwen di l la. E mwen pa janm pale a minis finans, m pa konn anyen de sa yo di a. Kidonk mwen pa renmen sa, mwen pa renmen moun ap fè manti. Kidonk kesyon moun ki pa gen nivo ki nonmen yo, se manti. Tout moun ki nonmen, dayè pa mwen sèl ki nonmen moun yo. M ka mande w sèvis, yon moun rann mwen sèvis. M ka, yon moun mande, gade moun ki pwòch pouvwa, gade moun ki pwòch minis, moun nan rann mwen sèvis. Men moun yo nonmen a, li pran CV moun yo, se sou CV moun yo, yo pran dispozisyon pou yo fè nominasyon yo. Kidonk, ann nou pa bare moun. Ann nou kite moun avanse. Ann kite yo bay moun manje. Ann kite yo rann moun sèvis. Mwen m pa la pou m bare pèsonn. E sesi, kèlkeswa kote moun nan ye, depi se mwen Willo Joseph ki ka bay sèvis, m ap pote sèvis la ba li, kèlkeswa kote l ye a. Misyon m se sèvi, epi se te sèvis piblik mwen t ap bay, mwen bay sèvis piblik. Men, Senatè Willo, èske sa ki di nan voice la, pandan ou t ap pale avèk minis lan, sa ki di nan voice la, ou pa t tande sa, ou pa t tande, premye minis la pa t pale avè w de sa menm? Kanpàn non, kanpàn non. Achi fo. Mande premye minis lan, non. Epi tou, si m ap pale a premye minis lan nan telefòn, si telefòn nan pa sou speaker, kòman moun fè tande sa m ap di? Kòman moun fè konprann sa m ap di? E m pa menm pale yon minit a premye minis lan menm. Mwen pa pale menm yon minit. Mwen sèlman di l, premye, yo di m ou Ench. Li di wi, m la wi, m rankontre a moun yo, m di oke. M byen kontan wi ou vini vin jere bagay la. Li di oke, senatè, senatè, ale, fon ti rete sou liy nan la, fon ti rete sou liy nan. Fon ti rete sou liy nan. Donk, GPPC! Yes, yes. Wi, wi. Ann ale. Ok. Non, non, e di Willo rele sou lòt nimewo a paske m ta renmen pale avè l. Paske Willo di, Willo gon seri de bagay li di la, m ta renmen pou Willo tande sa m ap di a. Ok. Enben, sou, li rete sou liy nan. Li sou liy nan, l ap tande, wi. Non. Di, m ta renmen, ban m nimewo ki kè l ap fè sa, mwen m ap fè yon apèl konferans avè l rapid. An, w ap rele l dirèkteman? M ap rele l kounye a. Ki nimewo ki bon pou li? Ban m gade. Gade pou w wè. Ok, m ap ba w nimewo pou w kab rele l la kounye an. Èske se 70 70 la? Wi, wi, se sou li. Enben, rakwoche l non. Rakwoche Willo. Ok, m rakwoche l. Ou mèt rele l kounye an. Ok. Donk, n ap eseye jwenn Willo. Senatè, ou mèt reponn. Donk, ou te fè de twa entèvansyon toutalè a. Ou te di sa m t ap di yo, e pa sa. Sa, aparaman, sanble. Wi, wi, egzakteman, se pa sa. Ok. Èske w te pale avèk premye minis lan pandan premye minis lan te anwo a? Tande byen sa m te di. Mwen rele premye minis lan pandan mwen m ap vini sot Pòtoprens, m ap vin Mayisan. Je vous fais la question, sénateur de la République. Mwen mande w, èske pandan premye minis lan te anwo a, ou te pale avè l? Wi, nan telefòn, mwen rele l, mwen pale avè l nan telefòn. Se premye bagay m te di, mwen di w t ap pale avè l nan telefòn. Sa vle di, ou pa ka di ke m bay manti pou sa toujou, paske mwen te di w ou t ap pale avè l nan telefòn, ou pa t la. Mwen di sa deja. Men mwen di w ki sa mwen te di avè l. Tann, kounye a, pou tann wi la. N ap fè avèk metodoloji, ou konnen mwen m pa gen pwoblèm avè w. Kounye a m ta renmen konnen ki sa w te echanje avèk premye minis lan? E kòm mwen se yon pèsonaj piblik jiskaprezan, e m pa gen pwoblèm pou m di w sa m te di avè l, paske li pa t deranje sa m te di l la. M ap di w ankò tekstyèlman sa m te di l, e ki te dire petèt 45 segond. Mwen di, mwen rele premye a. E m di w sa m yon gran etònman. Paske depi misye premye minis, li pa janm reponn telefòn pèsonn. Li nèk reponn. Epi m di, premye. Non, non, tann, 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 tann. O, li pa reponn telefòn ou alò? Li reponn li pandan l Ech lan. Ok. Men li pa janm reponn telefòn ou? Non. Mwen sèlman di l sa, mwen di l, premye m aprann ou anwo a, li di wi m la wi. E m ap pale avèk anplwaye yo, pwofesè yo, m ap rele w aprè. M di enben oke premye, pa gen pwoblèm. Epi se tèmine. Epi li pa janm rele m ankò jiskaske l ale. Okontrè, mwen kontre avè l Twomond ap monte, ap tounen Pòtoprens. Sou wout la, mwen kwaze avè l, bon nou kwaze, nou pase. Li pa janm rele m aprè jis kounye a. Mwen pa renmen lè moun, ou konn di m Gary, m pa renmen, ou menm se yon enfòmasyon yo ba ou. Ou konnen m konnen, ou konnen m Ok. Bon, donk sa vle di premye minis lan ba ou manti sou. Si se premye minis lan di l, enben misye mèt demisyone paske si yon nèg ta nan tèt yon pouvwa, yon bagay ki si nòb pou w ap bay manti, ou te mèt demisyone kounye a. Si se sa. Sa vle di, sa vle di, kesyon ki gen rapò avèk Bwa vè la, kote yo di tekstyèlman sa misye te di nan konsèy gouvènman oubyen konsèy minis lan, ou pa janm di misye sa, e ke w di w pa janm pale Bwa vè ditou. Pli jamè, Gary, pli jamè, mwen di w, si w mete minis finans lan kanpe la, m p ap konnen l, paske m pa konn misye, mwen menm. Kidonk, pou misye ta di, mwen di, non. Mwen menm, m pa rele, gade, Gary, ou wè gon pwoblèm ann Ayiti. Moun yo fè twòp tripotay, moun yo fè fòje twòp bagay. Yo fòje twòp bagay pou detwi. Tande, si premye minis lan, on bagay di se nan konsèy dè minis, ou kwè minis finans lan te ka pèdi tèt li pou l al rakonte on moun ki sa ki premye minis te di? M kwè se t ap bon, m pa wè sans li. Kidonk, m di w m p ap defann ni premye minis lan, ni minis finans. Mwen di w egzakteman, mwen pale avèk premye minis lan, pandan m rele l, men sa l reponn mwen. Li nan rankont avèk mesye dam yo, lè l fini l ap rele m. Epi fini, li pa janm rele m jiskaprezan. Kidonk, moun ki di sa Gary pa janm pran enfòmasyon nan men l ankò paske se yon mantè li ye. Se yon mantè li ye e l ka fè nenpòt ki bagay, moun ki di sa. Se menm jan moun yo di ke, li di moun ki nome yo, se moun ki pa gen papye. Se pa posib, moun nan pa ka fè sa. Tann, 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 senatè Willo, tann, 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 tann. Ale, nou pa pral vit. Deja, ou gentan di de bagay ki enpòtan, men kote w pa bon m di, kote w bon m di. Ok, sa vle di m pa di w te la, men ou di, ou pa janm di premye minis lan sa. Jamè. M pa ka di bagay m pa konnen, m pa konnen. Konbyen moun ou nome anwo a? Bon, afè moun nome anwo a, Gary, sa pa enpòtan paske lè w mande yon minis fè yon bagay pou ou, li di w fè moun nan pote dosye l vini, moun nan pote dosye l vini epi yo nome l. Genyen tou yo pa fè. Bon, sa vle di m pa konnen konbyen yo ye paske m pa konnen. Sèlman m mande sèvis, yo rann m sèvis. Yo rann ou sèvis. Èske moun yo, lè w t ap rann sèvis la, ni dirèk, ni minis yo, ni premye minis lan siyen lèt nominasyon? Men, kòman pou yon premye minis, kòman pou yon lèt sa nan men yon moun, san ke premye minis, san ke minis pa siyen l? Lèt la. Dayè, menm lè minis lan siyen l, depi premye minis lan pa siyen l, li pa valab. Paske se le premye minis ki nonm. M pa kwè, m pa wè sans tripotay, m pa wè sans non. Paske pou yon moun al travay, fòk lèt li, fòk se de moun yo siyen l, amwenske premye minis lan ta bay minis lan delegasyon pouvwa. Men si premye minis lan bay delegasyon pouvwa, sa vle di lèt la otomatikman oblije siyen pa premye minis lan, sinon li p ap valab. Ok, trè byen. Gen plizyè moun ki gen lèt depi 2013, gen ki gen depi 8 mwa, eksetera. Kisa, selon ou menm, ki fè moun sa yo pa t janm touche e ke kòm senatè de la Repiblik an fonksyon, ou pa t, lè w te an fonksyon, ou pa t fè yo touche? Ban m di w, Gary, kisa mwen, kisa yon senatè genyen pou wè avèk yon moun ki nome pou fè l touche? Se ministè konsène a, si pa gen lajan sou bidjè li, nan bidjè ki genyen pou ke yo ensere montan kòb moun sa yo pou ke Palman vote bidjè a, si se te nan epòk la pou ke yo vote bidjè a, epi pou yo dote enstitisyon an de lajan pou peye moun yo. Men si se pa le ka, kòm gon bidjè ki ap fèt la san palman, m panse y ap aranje yo pou yo peye moun yo, mete kòb yo nan bidjè pou yo peye moun yo, oubyen aranje yo, m pa konnen kòman y ap fè. Men, yon senatè pa ka la pou fè peye. Paske senatè a, wòl li, nou konn sa l ye, nou konn wòl depite a, se pa fè peye. Se ministè finans avèk enstitisyon ki fè nominasyon an ki pou jere kesyon an. Kidonk mwen menm m ap di menm bagay la, m ap toujou ka mande sèvis jis kote m ap pale avè w la kounya la. Depi yon moun mande m yon sèvis, m gen yon minis m ka mande sèvis, m ap toujou mande l. M ap toujou ka mande yon direktè jeneral. Li gen dwa pa ka fè l, li pa fè l. Men si l ka fè l, li mèt fè l paske m ap toujou mande pou moun Paske gen pwoblèm, moun yo aprann, moun yo fini, yo se de pwofesyonèl, pa gen anyen pou yo fè, m ap toujou ka mande. Tande Willo, lè w gen yon moun ke w fè demach pou li, ok, menm si, bon, se kòmsi se konsa peyi a ye, ou fè, moun fè demach pou moun nan depi 14 mwa moun nan pa touche. Gen 24 mwa, gen ki pa touche depi 2013. Alòske palman an la, nan bidjè k t ap fèt deja yo, yo pa t janm met lajan pou moun sa yo. E sèl sa m konnen, nou tout te la, nou tout Ayisyen, nou tout t ap gade, ni jounalis, ni moun, tout moun an jeneral t ap gade sa k te gen nan palman an, kòman bagay yo te fini. E ou sonje, mwen Willo m te lanse yon batay pou m te fè mete lajan pou kazèk, pou majistra kominal, ou sonje kòman sa te fini. Ok, se te yon gwo batay mwen t ap eseye fè pou kolektivite, malerezman. Kidonk, nou wè kòman l te ye. Senatè pa vle, senatè chire bidjè, nou sonje kòman bagay la te ye, bagay fini an ke pwason. Kidonk, mwen menm, mwen te toujou bò kote lasosyete. Mwen te toujou eseye fè sa m kapab. Malerezman, se te nou 29. Kidonk, ou gen dwa pran yon desizyon epi majorite a pa dakò, oubyen sa k pi brilyan an pa dakò, li pa pase. Kidonk, m ap di, mwen pa responsab de anyen ki mal isi. Paske mwen te travay anpil pou m wè si sa ta chanje. Men malerezman, mwen pou sa chanje, bon, gen anpil batay ki pou fèt. Kidonk, Gary se pa mwen menm. E m ap toujou di l ankò, nenpòt ki minis ki vle fè yon nominasyon pou mwen, m ap pote dosye moun nan pou li ankò, m ap ba li l. Se li ki konnen èske l bezwen anplwaye a nan tèl sèvis ou pa, oubyen èske l gen mwayen oubyen non. M ap toujou mande, depi moun fè m demann, m ap toujou fè demann. Kidonk. Senatè Willo, ban m mande yon sèvis. Ou ta rann mwen li kòm ou se. Okenn pwoblèm. Se moun pa m. W ap fè yo fè kopi, w ap fè yo fè, w ap voye kantite tan ou te pale avèk premye minis lan mwen, kòm ou di 45 segond. Gary, ou pa yon jij de pè monchè. E se yon pwosè de tansyon w ap fè la. Ou pa yon jij de pè. Si w ap mande m pou m voye kantite minit m pale ak premye minis lan pou ou, se pa, m pa wè, se pa lojik non la. Ou konprann? Si m te an prive, si m te an prive, m t ap konprann ou, men se pa lojik. Paske si m ap pale ak premye minis la, m pa wè enpòtans. Tann mwen, mwen dakò avè w. M respekte pwendvi w. Men si w ka kanpe ou di misye 45 segond li pale avè w, donk, kòm mwen menm m se zanmi w, paske fòk mwen Fòk mwen agimante Jouthe la son blofè, son mantè. Gary, ba Willo Joseph yon pawòl. Ou konn kilès ki mwen deja. Ou konnen m pa ret atè pap sou tè Dayiti. Dayè m pa gen pèsonn moun ki ede m. E petèt m pa t di sa nan radyo a. Se sèl ou menm ki te ede m pandan kanpay la. O m bliye m pa t ap di sa. Gary m pa gen pèsonn moun ki te ede m. E pèsonn pa t vle m vin senatè de la Repiblik. Pèsonn pa t vle. Gade, jodi a se mwen ki met fòs mwen, se mwen ki met tèt mwen la. M pa ret a pèsonn sou tè Dayiti menm. Pèsonn. Okenn popilasyon Plato Santral. Tande! Jout, jout mwen kontre ak Jout, jan nou kontre a. Nan ministè, nan pouvwa. Men m pa t konn si Jout ni nèg Tomòd ni konnen l. Mwen di w, nou te pale, nou pale de ou twa fwa avan misye te premye minis. Men m di w depi lè misye premye minis, mwen rele l, mwen tèks li pou m felisite l, li pa menm reponn. Paske yo tou monte, yo tou konbat tout moun. Se fini. Men, mwen di w pandan misye monte echlon an, mwen sèlman rele misye pandan m Mibalè. Mwen di l, premye, kòman nèg ye? Li di m wi, sa va wi. Mwen di, premye, yo di m ou ench la, li di wi, m di m byen kontan w vini, paske pwoblèm nan, men kòman l te ye. Li di m wi, m ap pale avèk moun yo la, m ap rele w aprè. Oke monchè. Epi li fini avè m. Li pa janm rele m ankò jiskaprezan. Kidonk, mwen pa pale anyen a misye. E si mwen m te nan rankont lan tou, misye pa t ap ka oze pou l ap pale politisyen mal, jan li t ap fè awogans lan. Pa t ap gen bagay sa pyès. Sa t ap fèt, sa t ap fèt. Paske se politisyen, politisyen, se politisyen ki la pou pran pouvwa, pou dirije. Si w, men, misye genlè gen yon koudeta li bezwen fè vre. Paske si w ap di manifestasyon, moun ki nan manifestasyon se ranblè, se fatra. Enben, misye pa konn sa k rele revandikasyon. Kidonk, gon pwoblèm la ki merite korije. E sa k fè m te di lòt jou, nan Karayib FM yè maten, mwen di moun yo, fòk nou kòmanse prepare. Paske m santi gon bagay k ap vini k p ap bon. Fòk nou kòmanse prepare, paske jou si tout bon vre misye soti pou l fè manti, pou l fè manti, pou l ap aji avèk awogans konsa, misye oblije pati, e sesi, eleksyon ki gen pou rive, siman ou gentan konnen sa pral fè. Enben, Gary, gen de bagay yo pa menm bezwen panse l. Yo pa menm bezwen panse l. E si se vre, jouk di, mwen pale avè l de minis finans, jouk se yon mantè pwofesyonèl, si l di sa, misye merite. Bon, antouka gen jou k ap vini la, petèt ki ka pa bon. E si se konsa misye konprann l ap fè manti sou yon moun, swa l genyen de twa minis, m pa konn rezon yo, monchè, bon, kòm se ou ki di mwen, misye di se mwen, paske misye pa pale avè m pou l di se mwen, m ap pral mande misye sa. Si misye ta di sa tout bon vre Gary, m ap fè l peye sa. Mèsi anpil, Senatè Willo. Mèsi, Gary. Ok. Nou t ap tande Senatè Willo Joseph. Wi, wi. Ki t ap entèveni. Donk, m di tout moun m te oblije mande kantite tan pou m te ka verifye. Men, li senatè a di yon bagay ke li di, li pa di anyen, li pa t pale anyen. Donk, nou pral, n ap tann. N ap tann. Wi, wi, Gary. Pase, jan bagay la ye la, se pa ou, se an fonksyon de enfòmasyon swa PM nan ba ou oubyen yon moun pwòch PM nan. Donk, kounye a la, e si gon moun ki endwi an erè, se petèt PM nan, si se li ki te ba w enfòmasyon. Mwen panse gen eksplikasyon ki ta pou bay toujou, wi, Gary. Ou konn sa k pi bèl la? Wi. Ou konn sa k pi bèl la? Yeah. M sonje lè direktè jeneral FNIRS la te pale a Macron apre sa misye di non e pa sa m te di, e pa sa m te di. Ou konn sa m ta renmen? M ta renmen jou di se pa sa bagay k ap di la yo e pa sa. Toutafè Gary. Wi, mwen m panse PM nan gen bagay pou l ta di. Non, donk, n ap tann Willo. Men, sèl sa m pa dakò avèk zanmi Willy. Li gen plizyè bagay. Li pa t benyen di, e mwen sèlman ki rete. Paske, ban m di w, tout moun konnen nan Plato Santral, Willo senatè, Gary Pè Pòl Chal te dakò. M pa t benyen konnen e m pa janm gen pwoblèm avèk li. Misye sot di sa la, misye di se sèl ou ki te ede l. Wi, li di sa, tout moun nan Plato a konn sa. Gary! Gary. Se pa misye sèlman ou te ede non. Men, men, Gon depite ki di ou te ede l tou wi, misye pa janm kache sa non, Abel Descollines. Men, pèmèt mwen di w tou Gary, gon kredo sosyopolitik nan sosyete a fò nou ti jan chanje li, paske gen anpil moun ki kwè ke la rekonesans se lachte, bon m pa kwè l konsa non, se lenvès mwen panse wi. Ah, mwen, e lenvès la m panse wi. Wi, wi, m konprann sa w ap di a. Epi, gen de byen k ap fèt nan sosyete a, m panse fò sosyete a konn kiyès ki solidè, fò sosyete a konn kiyès ki ka akonpanye tèl moun, m pa wè li move non, bon, pou mwen menm. Gade, mwen, donk, mwen menm m pa t ap janm pale de bagay sa a, pa gen pwoblèm, men ou konnen senatè a se yon moun m respekte, m fè anpil bagay ansanm avè li pou depatman an, e se yon nèg ki vle depatman an avanse. Donk, mwen panse jounen jodi a, si pwoblèm nan rezoud nan Ench, se tan mye. Men li enpòtan fò moun di laverite. Odela de tout sa k pase, fò moun di laverite sou de dosye enpòtan. Vwala ke, men Willo di li te gen yon konvèsasyon, li pa t osi long, e li pa janm pale de Bwavè, li pa janm pale de bagay sa a. E PM nan di li te gen yon konvèsasyon avè l. Men sa k enpòtan, deklarasyon yo anrejistre an, mwen bezwen konnen nan ki kontèks yo te anrejistre l, piske se pandan l t ap pale yo anrejistre l, e nou tout wè kòmsi gen yon montaj sou li, gen de pawòl yo retire, paske misye te pale trè long e gen 3 zèdtan de rankont ki te fèt avèk plizyè gwoup. Wi, e gen lòt voice ankò, Gary. Non, gade, gen voice ki terib. Dizon, gade, dizon kòmsi yo te konprann se Popetwèl. Ha, chè. A, ou wè sa? Yo te konprann se Popetwèl. Mwen m panse jodi an la, Gary, gen anpil bagay, nasyon an bezwen klè sou yon seri de bagay. Paske ou wè, premye bagay lan se ke yon moun oblije gen respè pou pèsonalite an ki se Jouthe Joseph. Men nan jan fonksyonman yo ap fèt, m panse PM nan ta dwe bay plizyè eksplikasyon ankò pou evite konfizyon, pou yo pa al mete l nan menm wout mank de konfyans ki gen nan prezidan Jovenel Moïse la. M panse verite dwe fèt. Non, non, se Descollines ki di bagay la byen. Lè misye di gon pòs wi, gon pouvwa okipe, gon tit de disip yo gen. Descollines di, lè misye ap konkli la. Ok, misye konkli nobleman. Men, Gary. Men fò m di nou, mesye, fò m di nou, tann mwen yon ti moman. Jan m wè Jouthe pati a, nou gen anpil analiz konsa pou n fè sou pawòl li wi, jiskaske l tonbe. Paske misye p ap janm chanje pawòl. Se vre, Gary. Li p ap janm pa di bagay sa yo. Bon, ban m di w, nan tout konvèsasyon misye ap pale, jan misye pale a la, e konsa l pale menm. Non, bagay tèt chaje. Tèt chaje. Bon. Mesye, antouka, mwen m ale. E m espere m a pale a Willo apre sa. Men sèl sa k genyen, lè m di Willo pou l voye screenshot la pou mwen an, pou m ka wè kantite tan l pale a, m wè Willo chanje tanperaman. Fò w konnen sikolojikman tou nou wè pa gen sa. Li chanje tanperaman. Li di atansyon, se pa atansyon. Mesye pwofesyonèl. Sa vle di, je comprends bien la dynamique de la diversion. Je reste calme et je suis fidèle à moi-même. Comme à la seule étoile. Nous sommes scoop. Mèsi anpil.